Salut tout moun, depan de lè wap gade videyo. Jodi an nou pral moutre w kijan w kapab mete videyo mizik sou stati WhatsApp ou san ke ou pa nan fè plizyè kolaj avèk videyo pou ke videyo an moute sou stati WhatsApp lan konplè. An pasan, nap envite w abòne avèk chanèl YouTube lan pou w kapab ankouraje nou avanse. Ok, jan ke m te di nou an, e pou mete videyo an nan stati an, wap bezwen aplikasyon sa ki rele WhatsAga. Ok, avan tou m prale nan WhatsApp mwen an pou nou wè èske m pa gen pyès stati la nan moman an. Ann tounen nan aplikasyon an. Ann tounen, m tounen la. Epi dè ke m tounen nan aplikasyon an, aplikasyon an tou li bay posiblite pou mete audio stati epi li ba w posiblite pou mete videyo tou. Kòm e videyo m t ap mete, m ap seleksyone sou videyo. Dè ke m ouvri l la, m ap pran videyo m vle mete a. Ok. Sa se videyo m pral mete an. Ok, m p ap kite son videyo an monte. Epi m ap gade anba a la, yo ban mwen share to WhatsApp. M ap share li. Epi, kòm se nan stati m t ap mete li, lè ke m rive la, epi m ap seleksyone stati. Epi m ap voye l ale. Ok. La, m ap sèlman gen m aksepte, epi m aksepte. Ok. Lè ke m fin voye l ale, epi kounye a m ap sèlman gen pou m ale nan original WhatsApp mwen an, pou m al gade èske l ale. M sòti, m retounen nan WhatsApp, epi m ale nan stati. Epi ann gade avèk mwen. Alò, m te di nou m p ap kite son an monte. Ya, n ap gade avè mwen, sa se mòso, yon premye mòso. Sa se yon dezyèm mòso, twazyèm mòso, eskize m. De suit answit, tout videyo an monte nòmalman nan stati. De suit answit, tout videyo an monte. Ok, n ap gade avè mwen. N ap gade. Gade. N ap gade. N ap gade. Yeah, jis. Mèsi pou tout moun.